Bonjou bonswa la fami avèk plezi nou antre lakay ou map remèsye yon fan RL prod pandan gen yon video kap tounen sou paj la epi li lage yon zen zen sa li konsène yon moun ki batay anpil yon moun ki vle fè tèt li pase pou yon veritab militant kap defann dwa moun nan peyi dayiti sitou o nivo de la polis nasyonal. Imedyatman mwen di la polis nasyonal la, tout moun kapab wè se Yanick Joseph, ansyèn polisyè. Men kòm kesyon la polis, depi w antre nan enstitisyon sa ou polisye, ou polisye nèt, ebyen n pap di ansyèn polisyè, n ap di polisyè Yanick Joseph. Kisa ki pase? Gen yon konfli familyal. E dan se konfli familyal nou konnen ke e papa pitit Yanick li pa an Ayiti li aletranje dènye fwa li tap pale li di ke mari li nan lame amerikèn. Ebyen pou fanmi moun sa yo Yanick reprezante yon veritab danje paske yo mande pou timoun nan ale aletranje Yanick pa vle kite timoun nan ale. Yanick toujou ap fè yon seri de chantaj, daprè kouzin nan ki pran lapawòl, pou pa kite timoun nan ale. Kouzin nan tèlman rive lwen, li pwente Yanick Joseph du dwa kòm moun ki ta sanse patisipe nan anpil kidnaping. Bon, antouka, moun pap diskite pou moun non. Men, parapò ak konpòtman Yanick, parapò ak detèminasyon li nan batay pou sila yo ki pi oprime nan sosyete an, m pa kwè Yanick ta pral antre nan yon lojik pou ta antre nan yon seri de bagay konsa pou ta sal repitasyon l. Paske dès le départ, tout le monde avait félicité Yanick en disant que ben Yanick, bon konba paske yon fi konsa nou bezwen l nan peyi a. Ou se yon fanm ki fanm tout bon vre. Men jounen jodi a la, pwoblèm de fwaye ebyen vin lakòz ke kouzin papa pitit Yanick lan deside mete Yanick Joseph toutouni. Jiske la, m pa anvi di ke se de zistwa fòmante, m pa anvi defann a 100 pou 100 Yanick. Men, mwen kwè nan Yanick a 50 pou 100, m ka petèt kwè nan sa kouzin nan di an a 50 pou 100. Poukisa? Yanick, mwen yon ti jan kwè l sou pawòl, e mwen kwè l lè l ap pale paske l montre se yon moun ki trè rijid, la fermeté qui est toujours au rendez-vous. Kòm kouzin nan menm se li k pale, se li menm ki nan fon pwoblèm nan paske se yon pwòch papa pitit Yanick. Pas plus de commentaires, ann al gade e tande alafwa. Mwen te vini avèk on zen la pou nou. Ralph di m se pou m monte sou paj li a pou m fè zen an bouyi paske gen de zen k pa ka rete atè, fò l monte anlè. E m konnen se nou menm ki pou ka mennen zen sa kote m bezwen l rive a. M vin pale de Yanick Joseph k ap bat bounda l nan Pòtoprens ki konprann li s on afè on fanm Jeremi ki vin kale kò l nan Pòtoprens ki konprann li ka kale tout moun. Li konprann li ka anmède bouda tout moun nan Pòtoprens. Ebyen se pou li m vin monte live jounen jodi a. Wi cheri, Mia cheri, m ap pale vit mon amour paske m konnen w pa gen tan, w prese. Ebyen zen cho sa rale ti chèz ba w pou mete paske gen de bagay antanke fanm li konsène w tou. Li konsène tout moun. Paske genyen nan nou la k gen pitit. Depi yon vagabòn ap mal jere yon moun, fòk nou menm nou mete zen an atè pou nou fè l rive kote l dwe rive a. M byen kontan son an bon. Met zòrèy nou la, rale ti chèz ba nou, n pral tande sa Yanick Joseph ap fè nan Pòtoprens. Ebyen mwen m konnen l gen pakèt bann ti vakabon k ap mache di betiz sou rezo sosyo yo pou li. Ebyen mwen menm nou pa konnen kiyès ki fanm ki rele Yanick Joseph la. Nou pa konnen l. Ebyen m pral eksplike nou kiyès li ye. Fanm sa fè pitit avèk kouzen m ki s on majò nan lame amerikèn. Grenn pitit sa depi lè l fèt li genyen paspò ameriken nan men l, tout sa pitit la gen bezwen, sosyal sekirite l, tout afè l la chita ap tann li. Fanm nan fè konnen ke pitit la p ap fè on pa e l pa gen dwa jwi dwa sa yo paske leta mete entèdiksyon pou fanm sa pati, li menm pitit la p ap pati. Se menm Yanick sa a, lè w wè li menm li nan lari Pòtoprens, li pran pòz l ap defann dwa moun, li pran pòz li nan manifestasyon paske m tande, depi w tande o wi, 7 fevriye l pral chavire gouvènman, 7 fevriye l pral sesi, li pral kraze moun, l ap devan bann, l ap devann sesi sela, l ap sesi sela, l pral kraze peyi, li cho devan bann nan, li nan SPNH, se li menm ki nan sendika, k ap sesi, k ap sela. Ti polisyè k t ap kraze Ayiti a, ti polisyè bat bounda ki te soti anba ravin nan ri Milè, anndan pòt kay li pa t menm ka fèmen a de grenn bwa klou. Fanm sa a mache sal, mache sire nan tout televizyon, radyo, pa konn kòman pou l konpòte li, epi kounya la l ap fè plan kidnaping sou kouzen mwen. L ap mande l pou l vin pran pitit la. Epi pandansetan se pitit la menm li bezwen kidnape pou l fè lajan. Bagay la sa fè mal. M pral lage tout kaka chat la deyò. M di Ralph Douce, ranje kò li cheri, m pral lage zen an nèt paske lè m t ap ekri a manzè, m di w al plase avèk Jacques Ketan, jous nan Okay ki se ansyen dilè dwòg. Epi w konprann ou ka vin bay moun lamoral kòm se ou k pi bon fanm. Fanm sa bezwen fè tout moun konnen ke se li k pi bon fanm Ayiti, se li k gen plis moral. Aprè sa nou tout la se yon pakèt salopri nou ye, nou pa moun. E li k pi bon. E li k pi gen dwa. Se li k gen otorite, e li k konnen l ka mache sou fyèl tout moun. Pandansetan se pa vre. Se yon timoun ou ye. Se la lòtrejou la kouzen m desann anba a nan ravin Milè avèk on anfas gade ti chanm kay la anfas yon twalèt avèk de grenn li bouche avèk de grenn fèy tòl, de grenn klou. Ap fè kanyank kanyank. L ap bat on may moulen lè kouzen m nan al, pase li ki te sekirite kouzen m nan Ayiti. Epi, kounya la, li desann, li ap fè favè, li wè s on malerèz, biyè t ap bwè, ou konprann plezi ap pran, fanm nan pa t on fanm lèd, li pa t sire li a nan eta sa a. Kounya lè l rive l ap bat on may moulen k pa menm gen grès, li pa ka bat may moulen an. Epi fanm nan, ou konprann, malgre sa nèg la gen bon kè, li di, a s on malerèz, ban m ede l. Ban m ede l, m wè l nan malsite. Mesye a menm te gentan ap kondane leta. Te gentan ap kondane leta cheri pou l fè konnen ke zen sa a, li fò fanm sa a la pral ede l pou l retire kote l ye a. O o! Se pa e fanm sa k sòti pou l manje kouzen m nan. Li retire l nan malsite. Li pran fi a. Li bati kay pou li. Li ba l tout sa l genyen, li fè yon pitit avèk fi a, e men e fi sa k tounen yon lestomak kòmandan an. E li tounen yon pyan nan lestomak majò a. Li di l, piske mwen menm, menm la Sendomeng m ta prale, pitit la p ap fè pa. Pitit pa ka manje, pitit pa ka bwè, pitit pa ka al lekòl. Kòmandan ap okipe pitit, fanm nan ap pran lajan l al fè maji pou manje l ankò. Men èske sa a se yon moun? Epi pou konprann ou di w pral nan manifestasyon pou al kraze peyi? Èske w se moun? Si jounen jodi a la pitit la avèk tout paspò ameriken, kiyès ou ye? E pa majò a k ba li? Èske se pa majò a ki ba li l? Sa w ye? Ou yon ti sirelyè w te ye nan ravin Milè? Ou pa t menm ka byen manje yon may moulen, jounen jodi a la w pran pòz kòmsi e ou k la repiblik e ou k konn lalwa, w ap vin defann polisye sesi, w ap vin sesi sela, pandansetan yon mèrd ou pa ye. Li voye mande mesye a 5000 dola pou retire manda leta met nan bouda l pou li, li pral peye yon avoka. E vre ou pral peye yon avoka? Enben frè, enben kouzen m nan voye di w konsa. E l te gentan di w sa, w ap bay, l ap ba w 7000 dola ameriken, 10000 dola ameriken, 20000 dola ameriken, just ba l pitit li. Paske w kite pitit li nan mizè, l pa ka al lekòl. Epi w ap pran pòz ou konn dwa pase tout moun. Ou pa konn dwa w, paske w pa konn dwa yon timoun. Men Ozetazini, timoun gen dwa. Timoun gen dwa, moun respekte moun, moun respekte fanm, moun respekte tout moun. An Ayiti, yo pa respekte moun. Mwen menm vin di Leta ayisyen, anba cho zen sa a, ke lavi timoun nan nan men n. Ti pitit la rele Kara. Lavi pitit la nan men n. Paske fi sa a, li pral kanpe anfas Leta, li pral goumen 7 fevriye, a nenpòt moman lapolis ap debake lakay li, vin fout li prizon, epi kounye a timoun nan ap lage san manman san papa Ayiti. Se pou lemond konnen zen sa a. Depi e kote k gen Ayisyen, se pou yo konnen Yanick Joseph se yon manman chòche. Se e fanm dilè dwòg ke li ye. Li pa gen dwa pale nan non polisye yo ankò. Ou fè pitit a kouzen m. Epi w ap maltrete pitit la. Mwen genyen tout tèks mesaj kote ou fin di w ap bay pitit la pou m desann èpòt achte tikè al pran pitit, aprè sa w rele m ou mande m si tèt mwen pa dwat. M pa gen pwoblèm ou pa vle bay pitit la, men èske w ka okipe l? Èske w voye l lekòl? Non timoun nan pa al lekòl. E a pase ou pa ka, ou pa gen lajan, ou pa gen anyen. Se de nou viv. E nou k ap fè w viv. E nou k ap ba w manje, ba w bwè. Ou pa anyen. W ap pran pòz ou se yon pakèt sesi sela, w ap bat dèyè w. Menm dènye grenn kiyè k anndan lakay ou, se kouzen m ki ba ou l. Se kouzen m ki ba ou l. Kabann, w ap mache pran polisye, pran ti vakabon ki pa nan ran mesye a, se pou sa l te kite w. Paske l te vin jwenn ke w avèk yon lòt nèg sou li. Ou soti nan kanaval, ou pran yon lòt nèg sou li. Pandan ke li bati kay mete w, li achte mèb, meble kay ou, mete tout bagay nan kay la pou ou. Epi kounye a w ap vin bat lestomak ou, menm pitit li ou entèdi l pou w ka viv de nou. Epi kounye a w fè konnen w p ap bay pitit la. Nou pa gen pwoblèm ou pa bay pitit la, men sispann anmerde nou, pa k ap fè maji pou touye kouzen m. Pa k ap fè maji pou touye kouzen m met sou li. Ou vle kenbe pitit ou, kenbe pitit ou. Ou vle kenbe tout byen yo, kenbe byen yo. Viv bliye nou. Men sonje ke, timoun sa a li menm kote l ye a la, tout bagay ap tann li, sosyal sekirite l la. Li gon, ou gon paspò ameriken de timoun nan k ap fini 20 mas. Apati de 20 mas n ap vire do ba ou, nou p ap okipe w ankò, pa vin mande nou lajan. Pa vin mande nou on merd. Nou p ap bay ankò. Ou viv de nou twòp. W ap prepare avèk fantom 509 bagay gang ou yo k ap mache kidnaping, ki avèk kidnaping k ap mache kidnape jenn fi, jenn gason, w ap fè kidnaping pou viv. Epi kounya la w ap vin pran pòz w ap defann otorite, w ap defann e lapolis. Manti! Manti! Ou te di ou te gen 2 pitit san papa nan men w nan Louko Désir. Manti! Yonn nan timoun yo pa pou ou, paske se pitit frè w li ye, ki malad nan tèt menm jan avè w. Ou fou! Tifi an se pou kouzen m li ye. Yon sèl pitit ki sot nan trip ou. Ou pran ti pitit la ou fè l pase mizè. Paske ou menm ou pa ka pati, ou pa ka jwi anyen. Nou mechan a bouch nou. Kouzen m pa fè w mal, nou fè w byen. Nou ede w, ba w manje, ba w bwè, bati kay mete w. Fanmi an fè anpil pou ou. Ou bloke matant mwen. Lè m al kot matant mwen m ap pale, ou bloke nou kòmkwa w se yon afè. Lè w bloke nou an pou sa? Bon ki te mele nou e bon e w k grangou e w k bezwen se w k nan pwoblèm aprè w ap vin debloke nou ankò pou w ap vin mande lajan. Tèt ou dwat madanm? Tèt ou pa dwat. Zen sa twòp pou ou. W ap fè yon timoun pase mizè epi kounya la ou menm w ap fè sa epi w konnen w konn pral konprann pral rele mande lapolis mande leta pou yo okipe w ba w dwa pou yo ba w kòb pou sesi sela. E kòb nou te konn ap ba ou yo? Sa k gen la a? E pa mechan w mechan? E pa mechan w mechan? Ou plis k on vòlè. M ap fè moun pou ou tout kote w pase. Anvan nou bay vag, paske se san nou l ye, nou renmen san nou. Tout timoun nou yo la, yo sòti, y al nan pak pran plezi. Sèl ti sa k rete k ap pase mizè, paske nou t antre nan ras sa a. M di kouzen m paske w t antre nan ras moun sa yo, men kisa w lage san nou ap pase mizè. Men kisa ki Yanick Joseph la, yon ti sansal, vagabòn, epi ki konprann li pral kanpe anfas leta pou reklame ki dwa? Dwa pitit ou a, kiyès li ye? Li pa gen dwa li menm tou pou l viv byen paske w pa ka viv byen, paske w mechan kè w nwa, paske w pa moun, paske w pa t janm konn sa k rele viv byen, ou mete nan tèt ou ke pitit ou, pitit san sa a pa gen dwa viv byen. Mechan, move ras, move plan. Manman w se yon machann sèl li te ye. Nou mete w sou moun, kounye w sòti ou bezwen bat tout moun la nan ri, nan ri Miller. E la a nou retire w. Se sa k fè w mechan konsa, paske ou pa t janm te leve nan byennèt. Alò pitit la ou kondane l, ou pa ka peye l, timoun nan chita lakay chak jou ou pa peye lekòl pou li. E pa mechan w mechan? Ebyen m vin fè moun pou ou sou rezo sosyo a pou yo konn kiyès ou ye, pou m wè a ki figi ou pral pran beton an, pou m wè si leta pap mache sou fyèl ou. E m ap mete lavi Kara nan men Jovenel Moïse, leta ayisyen pou yo pran responsabilite yo pou yo pote timoun sa nan anbasad amerikèn. Paske fi sa, li nan dilè dwòg, li nan tout zak kidnaping, li nan tout move zafè, a nenpòt moman lapolis ap rive sou ou lakay ou, epi kounya la pou koz on ti inosan mouri akoz de enkonsyans ou. Se mechan fi sa mechan sa se son dyab li ye an pèsòn. Li rele matant mwen oh wi, m pa tande entèl li genlè malad. Men se 300 dola w te mande ou te di pitit la tap mouri grangou. 300 dola sa e pou w te manje l te ye pat pou w tal fè maji nan jeremi non fanm jeremi. Mwen fout tounen kote w sòti a. Fwenk tounen nan peyi kote w sòti a ou pa moun. Ou vin anmerde sante moun vin kaka nan sachè nan pòtoprens. Epi kounya la w konprann bouche ravin yo epi w konprann kounya la w ka vin ranse avèk moun. Al ranje afè w paske ou son move moun move plan dyab an pèsòn ou pa ka pale nan non moun ou pa ka pale nan non polisye paske w pa anyen m ba w defi vin ban m repons rès repons yo m sere yo pou w pou m fè yon lòt zen avè w ankò paske w mechan lè m t ap pale avè w tankou moun ou panse se egare m te egare pale m pa t konn pale pa pè m pè w non. M t ap pale avè w tankou moun panse w te moun, men w pa moun. Pase lè w t ap di konsa, O! Mwen menm, ki te mele m? Bon, yo te manje gran frè kouzon w lan, ou panse kouzon w lan yo pa ka manje? Sa vle di se ou k ap manje l. Se ou ki k ap fè maji dèyè l pou manje l. N ap kite, n ap kite, w ap tounen nan Jeremi, kote w sòti a, ranvwa. Si se ta vre, pa gon moun serye nan peyi Dayiti. Ben wi! Paske jan m t ap gade Yanick la la, m te kwè nan li anpil e ke pou se tout pawòl sa yo ki ap di. Men si li inosant de tou sa fi a ap di a, m panse ke lanati ap jwe an favè l. Antouka la famille, m toujou avèk nou sou chanèl la, sa fè anpil plezi. E kòm toujou, un maximum de commentaires, un maximum de partage, mande ak fanmi w, zanmi w, pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Merci beaucoup et on se dit, comme toujours, à la prochaine.